a, nou prezante devan laprès pale, ekri, televize, an liy, pou nou remèsye popilasyon ayisyèn nan, tout militan konsekan, tout sitwayen angaje ki te pran randevou Channmas pou nou te moute sou moto rive devan kay PM Ariel Henry. La a te gen anpil polis, machin dlo grate, anpil nèg a zam nan men pou te anpeche nou avanse devan kay Ariel Henry, paske yo pa t vle pou nou te delivre mesaj la. Yon mesaj pou nou te di Ariel Henry apre 1 an de mizè, de soufrans, kalamite, ensekirite, kidnapin, pou nou te di Ariel Henry, ebyen li dwe demisyone, paske Ariel Henry pa genyen manda pou l kontinye nan tèt primati a. E nan sans sa a, jodi a la, nou vin pale avèk peyi enperyalis yo, Core Group la, oligachi anndan peyi a, pou nou di yo, ate la, Ariel fin gen 1 an devan li pase, ebyen nou di ke pa gen anyen ki fèt, pa t gen yon opozisyon anfas Ariel, ebyen gen yon gwoup jèn gason ki anndan òganizasyon tout tandans ki mete ansanm, ki monte yon estrikti politik ki rele fòk, Fòs Opozisyon Radikal pou Chanjman. Fòk sa chanje, fòk sitiyasyon kawotik dezastrez ki anndan peyi a, ki Ariel ap mennen nou, kote l lage peyi a nan yon twou, nou ta di se nan yon twou labirent, ki pa konn sa pou l fè, ebyen nou di ke se fwa si sa pa ka rete konsa. E nou vin di, yè nou t ap di, aba Ariel, fòk Ariel demisyone. Ariel pa gen manda. Se yon tweet ke Core Group la te fè sòti pou te enstale Ariel Henry. Ebyen Ariel Henry, devan kominote entènasyonal la, o nivo la diplomasi, se zewo, sa k ap pase Sendomeng, sa k ap pase Brezil, kòman pèp ayisyen an, dyaspora ap pase mizè nan tout konsil yo, yo pa jwenn, yo pa jwenn, pa jwenn sèvis. Kidonk, pa vrèman gen yon diplomasi anndan gouvènman Ariel la pandan 1 an. E o nivo ekonomik nou wè se zewo. E sa fè ke jodi a la, nou vini remèsye popilasyon ayisyèn nan, men nou di konba ap kontinye. N ap kontinye batay la, paske nou konnen ke 28 jiyè 1915, okipasyon amerikèn nan, ebyen 28 jiyè 2022 sa, li pral fè 107 ane, 107 ane, se de mizè, kote yo te antre nan peyi a, yo te vin vòlè richès nou, lò nou yo, yo te touye tout kochon kreyòl nou yo, yo kraze pwodiksyon nasyonal nou yo. Se menm yo menm ankò ki toujou ap mete moun o pouvwa pa yon tweet, lòske nou konstate sa ki pase avèk Ariel la depi sou Martelly, Michel Martelly, nou wè sa ki pase, yo kòman yo te aranje pou yo fè yon fo eleksyon pou yo mete Michel Martelly, yo ba nou Jovenel Moïse e yo sòti yon tweet pou yo te mete PM Ariel Henry. Ebyen sa ke nou wè, piske nou di ke se pa anyen k ap regle, ebyen le 28 jiyè ki se yon dat istorik, popilasyon an ka gen randevou ankò, fòs la envite nou nan yon mega manifestasyon k ap kòmanse sou plas Lavwa Desalin nan avèk tout espri zansèt yo pou n al pale avèk Ariel, pou n al di Ariel li pa gen plas li la ankò, fòk li demisyone, fòk li ale, epi pou nou rive devan BINUH, pou nou te di BINUH, nou konn sa ki pase a, nou pa rekonèt madanm Lalime anndan peyi a ankò. Vwala rezon ki fè ke nou la. Kidonk, popilasyon gen randevou mèkredi 28 jiyè 2022, 10 è, pardon, 28 jiyè 2022 a 10 è tapan pou n al di avèk Ariel Henry, popilasyon an rejete, jete l. Popilasyon an jete l. Popilasyon an jete l. Popilasyon an revoke l.